Bonswa, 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 bonswa! Kòman nou tout ye semèn sa a? Nou te pase yon bòn semèn, m panse. E m espere, e m prèske si ke nou te pase yon bòn semèn, odela de difikilte ki genyen an Ayiti, sètènman, men tou, Bondye ba nou sante, Bondye ba nou souffle de vie, Bondye fè nou rankontre ankò jodi an pou prezante ou Randevou Biznis! 38 yèm ribrik Randevou Biznis. Nou kontan ansanm avè ou, nou vrèman apresye e nou vrèman kontan ankò yon fwa dèske nou pral pase de moman de kalite ansanm avè ou jodi a. Toudabò, pou nou kòmanse, kòm nou te gen yon ti diskisyon semèn dènyè, nou pral fon ti koze tou piti, se pa mwen k pral fon ti koze ansanm avè nou, se antreprenè mwen an, se antreprenè pa m nan ki pral fon ti pale ansanm avè nou. Ann ale cheri. Bonswa, bonswa, bonswa! Kòman nou ye? Mèsi pou tout kòmand nou fè yo. Toujou konpoze lan Djondjo Lakay lan 508 857 5363. Mèsi. Bon bagay! Antreprenè tèt chaje, jan Arthur di nou, li remèsye nou enfiniman pou kòmand yo. Nou vrèman apresye sa. Nou resevwa apèl, nou resevwa des mots d'encouragement, nou resevwa des possibilités de, des propositions sou posibilite de partenariat, nou apresye sa. E de pli, n ap kontinye fè marketing, n ap kontinye fè pwomosyon pou djondjon peyi Dayiti, pou pwodui lakay, m ap reprann sa Arthura te di an, ki se owner, ki se pwopriyetè biznis sa a, se nou mèt toujou kontinye rele pou order nan Djondjon Lakay, rele Djondjon Lakay nan 508 857 5363. 508 857 5363. Alright? So, ankò yon fwa, Randevou Biznis retounen an plèn fòm pou nou pale w jodi an, pou nou di w, ou wè Ayiti cheri? Ayiti pa m nan. M pa konn kòman w ekri l. Men l ekri an majiskil. YITI. Ayiti pa m nan. Ayiti pa w lan. Ayiti nou tout lan. Nou dwe konsidere li. Nou dwe, si nou konsidere l kòm yon pyebwa, nou dwe wouze l chak jou. Si nou konsidere l kòm lakay nou, nou dwe antreteni li. Nou dwe fè menaj ladan l. Nou dwe pwòpte l. Epi, kite m di nou, lòske w rete nan yon kay, si nou konsidere Ayiti kòm yon kay, si nou konsidere Ayiti kòm yon pyebwa ki merite debranche pou nou netwaye l, si w pa ka fè travay lan pou kont ou, se si ke w p ap ka fè travay lan pou kont ou, w ap bezwen plizyè men. Solisyon Ayiti, solisyon tout antreprenè, lòske n ap pale de antreprenarya, se met tèt nou ansanm pou nou fè de biznis ki florisan. Se met tèt nou ansanm pou nou fè de biznis k ap pote rezilta, k ap reyisi, ki pou chanje la. Genyen. Nou t ap voye tout flè sa yo pou Nemours, Nemours kou l te kreye Konpa Dirèk lan, l gen dwa pa t konn si bagay lan t ap gen tout enpak sa a. Men, èske nou panse nou antreteni Konpa Dirèk sifizamman? Èske nou panse nou komennen Konpa Dirèk kote l ta dwe ye aprè plis ke 50 an Nemours Jean Baptiste kreye ritm mizikal sa a? Èske nou panse sa? Ban m mete pwen dentèwogasyon, reflechi sou sa moun k ap fè biznis mizik, biznis mizik lan bezwen moun k ap reflechi nan sans sa a. Sou antreprenarya, èske nou panse jèn gason, jèn fi, èske nou panse nou pran ase dinisyativ pou nou sòti tèt nou kote nou ye la? Èske nou pa panse ke nou dwe kontinye apresye tèt nou jan nou ye an dabò, pou nou aprann apresye lòt moun ki reyisi, pou nou kotwaye yo, epi pa la swit, yo pral evantyèlman enfliyanse nou nan pawòl yo, yo pral enfliyanse nou nan manyè de viv yo. Lòske nou aprann de sa lòt moun fè nan lavi yo, nou fè lekti sou yo, nou kominike avè yo, n ap aprann anpil e n ap bay moun sa ap ba nou posibilite tou pou nou onore reyalizasyon yo. Jodi a, ou menm k ap onore reyalizasyon yon moun, pa egzanp, tankou anpil jèn gason, jèn fi k ap fè anpil efò, vrèman anpil efò ann Ayiti, men ou menm jodi a, ki poko kòmanse, li poko twò ta non, menm lè w genyen 60 an li poko twò ta. Paske, lòske ou jèn nan lespri, lòske w gen 60 an epi w deside kontinye viv, ou pa deside mouri epi pou tann lòske lè pou yo mete w anba tè an pou yo mete w li, lè pou w antere an pou w antere, de menm lè w gen 60 an, w gen 70 an, depi ou wè lavni de maniè pozitiv, sa vle di mantalman w se yon jèn. Jodi an m ap di nou jèn gason, jèn fi, jèn gason, jèn fi, piga nou plenyen tout lajounen. Kou w plenyen, moun ap pè menm pataje kòb ansanm avè w. Moun ap pè menm prete w lajan. Gen yon imaj ou dwe vann de tèt ou, gen yon jan w dwe vann tèt ou pou moun gen yon minimòm destim pou ou. Bon, ban m di nou sa. Mwen sonje lontan kou m te piti, paske pratikman, mwen menm pèsonèlman, papa m mouri depi lè m gen 1 an. 1 an, papa m mouri. Sa vle di ke pratikman m leve ansanm avèk manman m, ki te kòmanse dans un premier temps, aprè sa, m vin genyen e papa ti sè mwen, ki se bopè mwen. Ok? Men, youn nan bagay ke manman mwen toujou fè aske li ba nou kòm yon sòt de, m konn, m ka di se yon prereki li ye pou lavi. Ou konnen menm lè manke gen aktivite nan kay la, li toujou benyen nou, li mete nou byen fre, li fè nou chita, figi nou parèt byen fre, menm lè vant, vant nou pa oke, menm lè vant nou pa plen, menm lè nou poko manje. Men lesansyèl, li toujou par la suite, kèlkeswa aprè Bondye, toujou gen yon kichòy pandan jounen an. Men, si se sou vizaj nou ki timoun nan, sou vizaj manman nou, manman pa m, w ap pou ta wè ke nou pa manje, ou pa nan batay, ou p ap janm wè sa. Si se sou jan n ap fonksyone oubyen si se Li ka mande w prete, tout moun ka prete. Men lesansyèl ke w prete, fò w ka, fò w fè sakrifis sou tèt ou pou w remèt. Men kite m di w, moun p ap janm wè tankou grangou make sou vizaj mwen lè m te piti. Menm lè, menm lè m pa ta ko manje. Ou menm jodi an, ou pa ka twò lage kò w. Ou menm jodi an, ou gen souffle de vie, tèt lan poko koupe. Tèt lan poko koupe, ou dwe espere, espere ke w ka, ou ka sòti tèt ou. Paske, kite m di nou, Warren Buffett, li kòmanse wealth, sa vle di li kòmanse gen lajan, bon lajan, se aprè 50 an. Warren Buffett ki youn nan moun ki pi byen konn envesti nan tout istwa limanite, sou latè la nan moun k ap viv yo, se youn nan moun ki plase lajan l pi byen. Li kòmanse wealthy, sa vle di li kòmanse gen lajan kòmsi pwoblèm lajan n, bon lajan n kòmanse rezoud aprè 50 an. Donk li evidan jodi an, ou pa ka dekouraje, ou pa gen dwa sa a. Ou pa gen dwa sa a. Si ou menm ki jèn gason jodi an, ou dekouraje, ou lage kò nan nenpòt ki sitiyasyon, ou lage kò, ou trete kò mal, kisa w di a moun ki nan 50, 60, 70 an yo? Ou menm ki genyen 15, 20 an, 25 an, 30 an, 40 an. Se ou menm ki pou ankouraje moun ki nan 60 an yo pou yo di a jèn gason sa a lafwa ke l genyen, detèminasyon ke l genyen, volonte ke l genyen pou l avanse, m ka defèt sa a pou m ba l on kout men ladan l. Se ou menm ki pou vann yon imaj, vann tèt ou yon jan pou moun. Odela de konfyans ou fè tèt ou, odela de kwè w kwè nan tèt ou, odela de detèminasyon w ke ou non sèlman genyen à l'intérieur de ou menm, fò ke li vizib lòske yon moun voye zye w pou ou di jèn gason sa a, jèn fi sa a, wi, gad on zèl li genyen. Si l te jwenn yon ti sipò, li te kapab vòltije, ale lwen. Ou menm, kisa w ap fè par la suite? Kisa ou menm w ap fè par la suite? Ou menm, ke on moun di bagay sa a de ou, li ka nan sitiyasyon pou l ba w on kout men, pou l ba w on kout pous, pou l fè w sòti nan on pwen 1. Pou rive nan yon pwen 2, 3. Li ka fè w sòti nan yon pwen A pou rive nan D, E, F, G, H, poukwa pa? Men ou menm k ap vann yon imaj de dekourajman, yon imaj de dezolasyon, yon imaj je ne sais quoi, kisa w ap espere? Si w pa kwè nan tèt ou, ki moun ki pral kwè nan tèt ou pou ou? Se sa k fè, jodi an, ou menm ki gen yon potansyalite, ankadre l, apresye l. Ou menm k ap viv nan peyi Dayiti, nan zòn kote w rete an, ou ret ladan l, se ou k pou pwoteje l, se ou k pou netwaye l, ou pa dwe ap sal li. Ou menm ki genyen sans inisyativ, ou pran inisyativ jodi an pou w ede moun, pou w ede kèlke moun ayisyen, kèlkeswa nasyon an, depi se yon byen ou gen pou w fè, Defann tèt ou, detèmine aske w fè byen an, paske kèlkeswa byen w fè an ou p ap pèdi l sou latè. Menm jan si w fè mal, si w fè bagay ki pa byen an, wi, pa gen paradi sou tè a. Sa w fè an, w ap jwenn li sou tè a. Ou menm, m ap ankouraje w, faire du bien, fè byen le plus que nou kapab. Mwen menm m konsidere ke se yon byen m ap fè la. Wi, m te gen dwa di, si yon travay m ta ka travay, m te gen dwa di, ok, m p ap, m p ap touche 10 dola lè, m p ap touche 20 dola lè, m p ap touche 30 dola lè, m p ap touche 40 dola pa è. Men, lòske mwen menm m deside bay 30 minit mwen, 20 minit mwen, 40 minit mwen oubyen inèdtan m a prezante nou Randevou Biznis, se pa lòt objektif. Se pou ede On kolonn jèn gason ki sòti pou antere tèt yo a 15 an, pou antere tèt yo a 18 an, pou antere tèt yo a 20, 25, 30 an, pou m di yo non! Non! Menm lè w wè Ayiti jan l ye an, ou menm ou gen yon devwa, ou gen yon obligasyon pou w reyisi. M pa bezwen konn kòman w ap reyisi, men lesansyèl, onètete an, Onètete an, depi w mete l devan m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Onèt. Depi w di m ou onèt, sa vle di ke kesyon vòlè an ou pa ladan l. Depi w di m ou onèt, kesyon bagay petwo, ou p ap ka ladan l. Petwo Karibe, ou pa ka, ou pa ka nan vòlè lajan peyi an. W ap fè peyi an mechanste. Se peyi pa w li ye, ou k dwe pwoteje l. Èske nou konprann? Lòske ou gen yon timoun pou ede lekòl, yon vwazen, yon vwazin ou gen yon timoun k ap fè yon devwa ou gen pou ede l, ede l, se yon byen l ye. Se yon byen l ye. Nan ede timoun nan, ou gen dwa vin jwenn de twa moun ki wè w ka ede timoun k ap bay leson, epi yo vin di w, gen de twa moun ki di w konsa, o, yo gen de twa timoun la, y ap ba w, y ap ba w bay leson pou yo, yo ka ba w de 300 dola. Epi, kou w nan 10, Si w vin nan 5, 6, 7, 8 timoun w ap bay leson, li pa t la. Èske w konprann? Sa vle di ke de bagay sa yo vrèman difisil. Lòske w ap vann tèt ou antanke yon, yon, yon byenfetè, lòske w ap vann tèt ou antanke yon moun ki la pou bay sèvis. Paske pifò moun, pou yo fè kèlkeswa bagay lan, yo toujou bezwen quelque chose en retour men ou menm lorsque excusez-moi banm pran excusez-moi paske pandan map prezante an la li toujou enpòtan pou pou fon mouvman a bouch la ok donk lorsque nou nan sitiyasyon sa ayisyen jèn gason jèn fi Lòske nou nan sitiyasyon sa a, nou pa ka abandone, menm lè bagay yo difisil. Semèn dènyè, mwen regrèt enfiniman nou pèdi pratikman 6 jou nan semèn nan. Nou pèdi 6 jou nan semèn nan, kou nou pèdi 6 jou nan semèn nan, antreprenè yo pèdi, timoun lekòl yo pèdi, Tout moun pèdi, peyi an pèdi, taks pa rantre. Ban m poze nou yon kesyon. Kou nou pèdi 6 jou, du lundi au vendredi, du lundi au vendredi pou timoun lekòl yo, du lundi au samedi pou aktivite antrepreneryal yo. Ki moun ki pèdi pou nou menm? Tout moun pèdi. Ayiti pèdi. Lajan pral monte. Pa ban m manti, lajan monte. Paske se on eta de pourisman total ke Ayiti ap travèse la. Men nou menm ki sot Chili, nou menm ki sot Brezil, nou menm ki sot Kanada, Montréal Kanada, Québec, Ontario, kèlkeswa kote nou soti nan Kanada a, nou gen obligasyon pou nou pa dekouraje. Nou gen obligasyon pou nou pa dekouraje. Nou wi, nou genyen l. Ou menm ki eseye 2, 3, 4 biznis deja, ou wè l difisil pou ou, ou wè l konplike pou ou, ou wè bagay yo ekstrèmeman di, ou wè se de echèk an echèk w ap pase. Si w dekouraje, m pa responsab. Si w dekouraje, m pa responsab. Si w pa reyisi, m pa responsab. Toujou gen yon mwayen pou sòti tèt ou. Ou gen dwa eseye 10 bagay deja, ou echwe nan tou lè 10, men lesansyèl, piga w janm echwe nan menm sans lan plizyè fwa. M ap eksplike m. Si ou te fè tèl erè ki te koz ou te echwe nan tèl tip de biznis, piga w al fè on lòt biznis aprè aprè 4, 5 an ankò pou fè menm erè an, ou dwe aprann de yon erè w te fè pou w pa fè l ankò. Nou antann nou sou sa. Ou menm jèn gason, ki Chili, ki Brezil, sitou sa k Ayiti yo. Nou genyen obligasyon pou nou met tèt nou ansanm pou nou sitou, paske definitivman kapital Dayiti, Pòtoprens, premyèman l gen yon dividal avèk yon pakèt moun, pa gen kote pou w mache, li toujou, pou m pa di souvan cho, nou menm, sur le plan entrepreneurial, mwen pa panse se meyè kote nou ka envesti. Peyi an gen 10 depatman. An matyè de resèt fiskal, nou konnen e le Nò avèk l'Artibonite, se aprè aprè Lwès, se 2 depatman ke leta rantre kòb. Sa vle di gen anpil aktivite ekonomik, plizoumwen anpil aktivite, kite m di l konsa, plizoumwen anpil aktivite ekonomik ki fèt nan zòn Lartibonit avèk Le Nò. Tout moun konn sa. Sur le plan entrepreneurial, nou ka pran chans nou la. Nou ka pran chans nou. Fòk nou parèt plis gen sans d'exploration. Nou se de veritab, nou dwe de veritab exploratè, jèn gason, jèn fi an Ayiti. Fòk nou chache. Fòk nou chache. Ou gen ide an, chache moun ki gen mwayen. Ou gen mwayen, men ou pa gen ide. Silvouplè, chache jèn, chache jèn gason, kolonn pwofesyonèl k ap gaspiye Ayiti. Paske, jeneralman, imaj ke pifò moun, menm nan peyi devlope, anpil nan nou, yo fòme nou pou nou rete pa pi wo ke nan working class la, ke nan nivo nan klas travayè. Men! Men! Sans de kreyativite nou kapab fè nou sòti la pou nou ale pli ho ke posib. Se pa kestyon sèlman ou ka fè l, men se pa pa kestyon pou ou menm jodi an. Ou pa gen lòt objektif ke ale lekòl, fini lekòl, fè tout vi w ap travay ansanm avèk moun. Non! Si w pa janm jwenn djòb. Si w pa janm jwenn djòb. Kounye a paran w pral mete w lekòl. Wi, lekòl klasik ou tèmine l avèk anpil sakrifis. Wi, etid inivèsitè ou, ou tèmine l avèk anpil sakrifis. Enhen. Epi w ap tann djòb? Si w pa janm jwenn djòb. Kounye a w pral chita nan kay lan pou paran w ap okipe w? Tèlman paran w gen mwayen? Bay dèyè w de tap mon frè. Bay dèyè w de tap ma sè. Ou menm ki aletranje, Wi! Pa gen kote w ap ye sou tè sa a. Bagay yo ap fasil pou ou. M konnen bagay yo difisil pou ou. Ou menm ki Chili w ap kriye pou fredi, w ap rele anmwe pou fredi. Mwen konnen doulè fredi. Men gen lòt altènativ, ou ka mete bagay pou chofe kò w. M pa di nou pa gen dwa tounen Ayiti paske, gade, yo di sa, toute motivation dépend des intérêts et des besoins. Je reprends. Toute motivation dépend des intérêts et des besoins. Si w veritableman gen yon enterè pou reyisi, si w gen yon nesesite, si w gen yon bezwen de reyisit lakay ou pou ede tèt ou, pou asire avni w, pou ede fanmi w, pou ede frè w avèk sè w ki ozalantou de ou. Si w gen tout bagay sa yo, motivasyon an l ap on enperatif. Nou dakò? Motivasyon an dwe yon enperatif. Si w pa motive sou latè pandan w ap viv lan la a, ou se yon moun ki mouri, ou ka gen 20 tan ou pa motive, ou deside pa janm motive nan lavi w pou reyalize anyen, pa deside fè pyès sakrifis, sa vle di ou gentan, ou tou mouri, ou tou tiye tèt ou tou wi. Epi, ou ka mouri a 70, 80, 90 an, oubyen syèk, m pa konnen. Men le jou ou ou deside voye tout motivasyon ale, oubyen ou pa janm, ou pa vle janm deside motive tèt ou pou konn sa w vle regle avèk lavi w. Ou menm ki gen 20 tan, 18 an, 15 an, 20 an, 25 an, 30 an, jodi an, bay dèyè w de tap. Chache travay pou fè. Achte bagay pa 3, revann, pa vann kredi. Pa vann kredi. Pa vann kredi. Vann bagay ke moun ap gen bezwen. Fè yo pa rapò avèk evantyèl demann, evantyèl bezwen moun, bezwen imedya. Pa vann kredi silvouplè. M pa voye n al vann kredi. Si n al vann kredi, lòske moun nan kont ansanm avè nou, moun ap goumen avè nou, moun ap joure nou. Pa di, pa di m responsab. Nou dwe di ke mwen menm mwen pa responsab paske mwen menm patisyon pa m nan, m te jwe l. M non sèlman di nou fò nou degaje nou pou nou kreye yon bagay, kreye yon bagay. Ou ka kòmanse ap fè yon biznis la a 3, achte bagay pa 3, bagay moun bezwen sètènman. Ou vin achte 6, epi yon moun wè tèlman ou fè mouvman, moun nan deside akonpanye w fè biznis ansanm avè w. Mwen menm m ap chache jèn ki vrèman detèmine wi nan sans sa. Mwen ta renmen jwenn yon jèn ki kòmanse yon biznis tou piti, epi pou l fè nan 6 mwa oubyen nan 1 an pou l double, triple oubyen kwadriple biznis sa. Pou m wè jesyon an ekri, m ta renmen gen yon ide de, m ta renmen wè yon egzanp konsa. Paske mwen menm, m toujou di sa, m konn di nou sa tou, le, e, e, la réussite, ça se base sur la durée. Pou konn yon moun se yon bon antreprenè, pou konn yon moun gen disiplin, pou konn yon moun dwat, fò ke si l ba w 2 zan l ap ba w bon sèvis, si ke li ba w 2 zan avèk full disiplin, 100 pousan disiplin, 3, 4 an, kou l kòmanse nan 5 an, w ap di, a bon, bon, semble-t-il, sa m wè an, oubyen sa m gen 5 an m ap wè an, semble-t-il, se yon bagay ki ine lakay moun nan, sanble yon bagay natirèl. Paske konfyans lan, li pa baze, li pa baze sou, sur le présent. Se si w apèn kòmanse yon bagay la, pou m fè w konfyans, se lòske bagay lan kòmanse gen perenize. 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, bagay lan toujou, ou toujou konsolide bagay lan, epi li ranfòse. Donk ranfòse tèt nou jodi an. Si w lekòl, ale lekòl, mete bèt sou ou. Pa dekouraje, pa gen dekourajman nan lavi. Depi Bondye ba w souffle de vie, di l mèsi epi avanse. Si w manke konprann sa souffle de vie siyifi, si w manke konprann sa lasante siyifi, rann mwen yon sèvis jodi an. Rann mwen yon sèvis. Si ou Ayiti, ou gen lopital ki ozalantou, al lopital lan. Al lopital lan, rantre nan sal dijans lan, oubyen kanpe nan pòt dijans lan, pòt sal dijans lan, voye zye w. Epi, sa w wè an, Kou w fin wè sa, repanse sou sa m di w la. Èske nou byen sezi sa m di an? Kou nou fin rive nan sal dijans la, epi nou fin wè tout moun ki nan sal dijans lan, epi kounye a, nou pral reyevalye tèt nou pou nou wè ki gras Bondye fè nou, paske Bondye ba nou souffle de vie, epi l ba nou sante. Kounye a, nou menm, par la suite, nou pral di bon, nou pral di tèt nou de bagay. Men, Kòman m fè jwenn kokennchenn benediksyon sa pou Bondye ban m souffle de vie, pou m ap mache nan lari an, moto pa frape mwen, bisiklèt pa frape mwen, machin pa rantre sou mwen, m pa fè aksidan? Pou Bondye pa, pou Bondye kite m an sante konsa, m pa gen lafyèv, m pa gen sesi, epi pou m ap mache konsa, epi pou m dezespere konsa? Come on, ban m bay dèyè m de tap. Mwen pa ka chita. Ban m avanse! Ban m avanse! Ban m avanse! Lotrejou m te pale nou de Jean Eddy ki te vrèman reyisi. E men gon pakèt jèn an Ayiti k ap fè anpil efò wi. Gon pakèt jèn an Ayiti k ap fè anpil efò. E m ap di nou, jèn gason, jèn fi ki gen timoun jodi an, paran, adilt, vyeya ki gen timoun jodi an, ankouraje timoun ou pou yo met pye yo nan dlo, pou yo met men yo nan pat lan, yo pa ka sèlman ap swiv sakrifis ke w ap fè pou yo, degaje w, fè yo angaje yo pou yo fè sakrifis tou nan kay lan, lòske yo nan kay lan. Aprann timoun nan travay depi lè l lakay li, pou l pa pè travay, paske gen moun, yo mèt gen 40 an, mantalman, yo se timoun. Gen moun yo mèt gen 50 an, yo pa anvi granmoun toujou. Paske yo pa gon culture de travail. Yo pa gen sens de responsabilité. M pa pale avè w non. M pa pale avè w. Si w konsa, jodi an, tan an revolu. Fon revolisyon. Pou le moman m wè pi fò nan bouch nan bouch pi fò moun an Ayiti, se kesyon revolisyon. Anpil koze sou revolisyon ap pale. Jodi an m ap di nou sa. Jodi an m ap di nou sa. Bay dèyè nou de tap. Nou gon devwa pou nou reyisi. Nou gon devwa pou nou reyisi. Si nou pa reyisi, li p ap bon pou nou. M pa konn kòman w pral reyisi men sonje sa m di, aranje w pou reyisi de manyè onèt. On moun gen dwa gen 1 milyon dola oubyen 1 milya de dola, l ap mal viv. Men ou menm, pwoblèm manje an, mwen menm m ta renmen tout jèn gason, jèn fi, paske se youn nan bagay ki rann pèp ayisyen plis vilnerab, kesyon pwoblèm manje an. Pwoblèm manje an m ta renmen nou fè efò omwen pou nou rezoud pwoblèm sa a. Par le travail, sens de sacrifice, detèminasyon, aprann apresye valè ke nou genyen jodi an. Pou moun a l'avenir evantyèlman pou yo kapab vini apresye jan ou menm ou ye. Vann tèt ou on jan. Epi fè biznis silvouplè, fè biznis, kreye yon bagay pou fè. Kreye yon bagay pou fè. M raple m te konn vann kou m nan 13, 14 an, m konn di nou sa deja. Mwen konn ap kreye bagay pou m fè. M konn gen 20 dola, 30 dola. M ap achte pòch alimèt, m ap achte sachè balèn, bwat plagatòks. Zòn mwen te rete an te gen plaga, te gen marengwen. Yo pa bay kouran. Tout moun konnen yo pa bay kouran twò souvan Ayiti. Èske nou konprann? Yo pa bay kouran twò souvan. M rezoud pwoblèm nan avèk balèn. M rezoud pwoblèm nan avèk alimèt. Ou sèvi avè l pou limen balèn, lanp. Ou sèvi avè l pou limen dife. Nou te boule anpil chabon tou. 2, marengwen an. Plagatòks rezoud pwoblèm nan oubyen plizoumwen rezoud pwoblèm nan. Kou m fè sa, kou m rezoud 3 pwoblèm sa yo, sa w panse m fè? Menm lè l piti, mwen fè l. Menm lè l piti, mwen fè l. Kontinye reflechi. Kòmanse reflechi si w pa t ko, si w pa t ko janm konn reflechi sou sa, kòmanse reflechi jodi a pou w ede tèt ou. Paske gon sèl fason pou moun vin ede w. Premyèman, fò w kòmanse ede tèt ou. Dezyèmman, fò w mande èd. Fò w mande lòt moun nan èd pou l veritableman konnen w bezwen èd. Ede tèt ou. Ede tèt ou. Li toujou pi fasil pou w parèt devan yon moun, pou w di yon moun konsa, Men sa m kòmanse fè, èske m ka jwenn tèl sipò nan men w? Èske m ka, èske nou ka kolabore nan tèl sans? Èske m ka ba w tèl pousantaj nan biznis lan pou nou avanse? Paske m manke fon e jan nan wout biznis lan rive la, nou nan rive nan posibilite, nou rive nan sitiyasyon pou nou elaji kad lan. Moun nan ap pi fasil pran men w pou l avanse ansanm avè w. Dans le cas contraire, piga w di m manti. Ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Ah, ekskize mwen, ekskize mwen, ekskize mwen. Donk, jodi an m ap di nou sa, avni w nan men w. Demen si Dye ve w nan men w. Espwa fanmi w ki gen, ki fikse tout espwa fanmi w sou ou paske lòske yon paran fin fè, paske kite m di nou, si nou poko gen timoun, nou poko gen pitit, nou gen dwa manke konprann sa m ap di an. Pou w leve yon timoun li pa fasil. Pou w ap pran swen yon timoun depi l piti l pa fasil. Ou menm paran w fè tout sakrifis sa yo ansanm avè w. De pou w ka ba yo yon kout men, ba yo kout men an. Meyè fason pou ba yo yon kout men se lòske w ka ede tèt ou dabò, answit pou w vin ede yo. Aprann apresye tèt nou, vann tèt nou yon jan pou moun kapab achte l jan w vann li an. Ou vann tèt ou an mango kòmsi e kòman yo rele e stil de mango kou yo pa bon, yo fè twòp tan nan mache yo vin pa bon yo. Kòman yo rele yo? Si w vann tèt ou an mango merilan, Y ap trete w tankou mango Merilan. Men poukwa pa ou vann tèt ou an mango fransik, mango pensik, mango kòn. Wi! Y ap parèt on grenn mango, ou gen dwa pa menm imajine w menm pri yo ta ka ba w pou li, yo ba w on pakèt kòb pou li. Men al vann tèt ou tankou Merilan, y ap trete w tankou Merilan. Gon jan menm èd w ap mande on moun, gon jan w dwe prezante w pou w mande moun nan èd lan. Menm lè w grangou, si se te pou bwè. Fon te, fon te a sèl bwè. Al kot moun nan, fè figi w byen fre, benyen mete figi w byen fre, al mande èd lan. Pou moun nan jere w tankou yon bon grenn mango, pa tankou mango Merilan. Jodi an, m ap di nou sa jèn gason, jèn fi, peyi Dayiti trè difisil, li prèske yon lanfè pou nou. M konn sa. Mwen konn sa. Mwen konn sa. Jodi an m ap di nou sa. Avni nou nan men nou. Si l difisil pou nou envèsti nan Pòtoprens, ale nan pwovens, ale nan pwovens, eksplore peyi a. Epi demen si Dye ve nou ap plizoumwen soulaje, sinon yon siksè. Rapidman, nou pral pase ansanm avèk ribrik abityèl nou sou to de chanj. N ap di w jodi an, aprè briganday, semèn briganday ki sot pase an la, paske pa t gen aktivite ekonomik pratikman ditou an Ayiti, aprè semèn ki sot pase an la, nan bank komèsyal yo ansanm avèk nan kote k ap fè biwo de chanj yo ak kote k ap fè aktivite ekonomik yo, jeneralman yo te achte lajan sa a, yo te achte lajan ameriken a 73 goud 25, epi yo te revann li a 75 goud 25. To de referans lan te 74 goud 07. M ap reprann, bank de kredi yo, ajan ekonomik yo, biwo de chanj yo, yo te achte lajan ameriken an a 73 goud 25 pou yon grenn dola, epi yo te revann li a 75 goud 25. Y achte l a 73 goud 25, yo revann li a 75 goud 25, epi to de referans lan, li te 74 goud 07. Kite m di nou, nou wè jan lajan ameriken an kontinye ap vale teren, nou wè jan goud lan kontinye ap bwè lwil, sa vle di, vi an ap vin pi difisil. Donk, sispann plenyen. Mete men nou nan pat lan. Mete men nou nan pat lan. Pa gen moun k ap vin fè anyen pou nou. Pa gen moun k ap vin fè anyen pou nou. Avni nou dwe nan men nou. Demen si Dye ve nou dwe nan men nou. Kontinye kwè nan tèt ou. Kontinye apresye sa w genyen. Konpetans ou, detèminasyon w, oubyen si w se yon bon travayè, yon bon anplwaye, si ou menm ou se yon bon antreprenè, apresye tèt ou. Aprè moun ap vin apresye w. M ap envite nou rapidman, nou mèt kontinye, kontinye pataje, pataje live lan pou nou, pou plis moun kapab touche de li. E nou apresye tout moun ki te avè nou jodi an pou te kapab e swiv randevou biznis sa a, an trè pe de mo, trè pe de tan tou ke nou pase ansanm, nou apresye prezans ou ansanm avè nou. Epi, aktyèlman, nou ka kontinye like paj lan. Like paj lan pou nou. E pou le moman nou a 7728, nou ta renmen avan ane an fini pou nou a 10 000, 10 000 moun k ap swiv nou sou paj lan. Nou a 7728, like paj lan pou nou, pou ke nou kapab ogmante kominote nou an. Si nou sèvi avèk Twitter, e nou mèt ale swiv nou sou Twitter. W ap wè li se A, se A, A komèsyal, Alix Arthur Haiti. Alix Arthur Haiti. N ap wè anlè pòs lan make tout enfòmasyon sa yo, paske nou ta renmen nou rive sou Twitter tou a 10 000 followers, paske nou gen 8453 pou le moman. N ap envite nou al swiv nou sou Twitter, sou A komèsyal Alix Arthur Haiti, epi swiv nou tou sou paj Facebook nou ki se Alix Arthur Gaillot, pou le moman nou a 7728. Nou te vrèman, vrèman apresye prezans ou. Nou te vrèman apresye prezans ou. Jodi an, jodi an, ankò yon fwa, kontinye apresye tèt ou, kontinye fè tèt ou konfyans, epi randevou an p ap lòt kote. Li p ap lòt lè ke nan tèt piramid lan, nan tèt triyang lan. Nou wè kou nou fè yon triyang jan n ye? Nan tèt triyang lan, n ap kite anba triyang lan, paske anba triyang lan se e la tout moun ki pa gen anyen nan men yo an ye. Degaje nou met men nou nan pat lan pou nou kite anba triyang lan pou nou met tèt anlè, pou nou rive jisko somè. Se te randevou biznis Alix Arthur Gaillot ki t ap prezante w li, 38èm ribrik. Se t on vrèman yon plezi. Kontinye pataje, kontinye like live lan. A la semèn pwochèn. Pa bliye non, konpoze biznis pitit mwen an, konpoze 508 857 53 63, konpoze rele Djondjon lakay pou kapab order, pou kapab kòmande, fè kòmand Djondjon pa w la. Ok. Ou menm, degaje w fè biznis ou, degaje w fè biznis ou. Menm lè li piti, kòmanse l jodi an paske lavni w se nan men w. Pa gen politisyen k ap vin k ap vin jere lavni w pou ou paske nou ka wè sa, je nou pa pete. Se te yon plezi ankò yon fwa. A la semèn pwochèn. Ke Bondye beni nou ak tout fanmi nou. A la semèn pwochèn.